I will go. Mwen pwale. I will go. Mwen pwale. I will be back soon. M ap retounen talè. I will be back soon. M ap retounen talè. I will stay at home. M ap rete lakay. I will stay at home. M ap rete lakay. I will always remember you. M ap toujou sonje w. I will always remember you. M ap toujou sonje w. I will give you this book. M ap ba ou liv sa. I will give you this book. M ap ba ou liv sa. I will show you some pictures. Mwen pral montre w kèlke foto. I will show you some pictures. Mwen pral montre w kèlke foto. I am a little tired. Mwen enpe fatige. Do you speak English? Èske ou pale anglè? Yes, a little. Wi, enpe. What's your name? Kijan ou rele? What are you doing? Kisa w ap fè la? Nothing. Anyen. What do you want to do? Kisa ou vle fè? I'm hungry. Mwen grangou. I'm thirsty. Mwen swaf. Let's go eat. Ann al manje. Please sit down. Silvouplè, chita. Do you like it? Ou renmen li? Do you understand? Èske ou konprann? Do you understand English? Èske ou konprann anglè? I don't understand English. Mwen pa konprann anglè. I don't speak English very well. Mwen pa pale anglè trè byen. I will return at 6:30. M ap retounen a 6è 30. I will return at 6:30. M ap retounen a 6è 30. I'll go with you. Mwen prale avè w. I'll go with you. Mwen prale avè w. I'll go with you. Mwen prale avè w. When will you go? Kilè ou prale? When will you go? Kilè ou prale? When will you go? Kilè ou prale? Will you help me? Èske w ap ede m? Will you help me? Èske w ap ede m? Will you tell me? Èske w ap esplike m? Will you tell me? Èske w ap esplike m? Will you tell me? Èske w ap esplike m? I'll be in my car. Mwen ap nan machin mwen an. I'll be in my car. Mwen ap nan machin mwen an.